Bonsoir mes amours, kòman nou ye? Se Chèchou ki antre lakay nou. Jodi a mwen vini avèk yon epis ayisyen ke nou pral prepare ansanm avèk mwen. La mwen gen piman dous rache ki nan ti plat sa. Piman jòn, piman vèt, lay, yon pakèt bagay mwen genyen nou wè yo, m ap montre nou. La mwen gen sèl ki nan ti bòl sa, ke nou pral mete nan epis la. Epi nan bòl sa mwen gen tomat epi lay mwen gen nan plat sa nou pral prepare epis la. Epi mwen gen lwil sa ke m pral met ladan. La se epis yo epi pèsi yon grenn magi. Bon pou mwen kòmanse m ap mete tomat la anvan pou l kapab byen fasil pou lòt yo kapab blende. M ap blende tomat mwen avan, m ap vide tomat la la. Mwen vide tomat la. Lè mwen fin vide tomat la, mwen prale, mwen pral blende l. M ap blende tomat la pou yon ti tan. Apre sa, m ap mete lòt bagay yo. Se jis pou m fasilite pou lòt bagay yo kapab byen blende pou yo pa rete nan blendè a. Paske konnen tomat la pral fè dlo, l ap plis fasilite pou lòt bagay yo. Bon, apre mwen fini blende tomat la, mwen blende tout tomat la. Kounye a la, mwen pral mete epis la. Sa mwen te di nou, ki se pèsi, mwen mete l epi mwen tou mete grenn magi an ladan li. Men kòman epis la sòti apre mwen fin blende tout bagay yo, mes amours. Kounye a la, sa mwen pral fè, mwen pral vide l nan yon veso epi m ap mete l nan frijidè. Nou kapab fè nenpòt manje, netwaye vyann, fè tout bagay avè li. Se sa m te pot pou nou. Tchaw!